Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè w ap gade ti videyo sa. Pou m fè swit a videyo m te pibliye yè swa a, mwen jwenn kèk moun ki felisite videyo a e ki reyaji tou, ki di ke gen plis e konsekans dèyè pa rapò avèk e pwendvi pa mwen m te bay yè aprè midi nan videyo a. Bon, wi, M konnen ke genyen plis konsekans dèyè, gen konsekans ki kapab pli di dèyè. Si n ta di n ap pale de enpe nan konsekans ki rete dèyè yo, n ap jwenn ke genyen plis moun ki rete lakay yo, genyen plis koup ki pa al travay nan moman an, yo rete lakay yo, men yo met nan tèt yo ke moman sa yo se de moman pou yo pwofite. Lè n pale de pwofite a, m kwè ke san nou pa bezwen rantre nan plis detay, alò ou konnen l deja, se pa sa nou ta swete, men fòk nou pote konsèy tou pou moun yo. Nou menm, nou wè l nan yon lòt sans, pandan ke yo di se de moman pou yo pwofite, konsèy pa nou pou yo, nou konnen ke bagay yo difisil nan moman an, wè m konprann se vre, n ap pase yon moman ki trè difisil. Men fòk yo fè plis e atansyon pou sa pa pi grav dèyè. Men nou wè ke sa kapab pote e anpil panik, sa kapab pote anpil pwoblèm nan aprè 9, aprè 12 mwa ankò, paske nou konnen l nan yon ansyen tan, e Jezi li menm li te fè miltiplikasyon dè pen, miltiplikasyon dè pwason, ebyen kounya la fòk nou trè trè vijilan nan pwochen ane k pral vini an pou nou pa fè fas avèk yon miltiplikasyon dè zimen kote ke ou pral jwenn plis timoun fèt, kote ke ou pral jwenn plis moun yo menm y ap ogmante sou timoun yo te gen deja. M panse ke se youn nan bagay pou moun yo panse sou sa, pou yo pa kouri ke al pa pwoteje tèt yo, m kapab di sa, se youn nan bagay pou yo fè, e sitou pou koup yo, pou yo pwofite pwoteje tèt yo, fòk nou siveye kòman ke n ap fonksyone e nan fwaye a. Mwen di mèsi avèk ou menm ki te gade ti videyo mwen te pibliye yè swa a, e anplis ti videyo sa a mwen pibliye nan moman an, Mwen espere ke l ap fè w plezi e w ap kontinye sipòte m, w ap kontinye pataje l avèk zanmi w, w ap kontinye pataje l avèk fanmi w. Konsa m kwè ke w ap toujou rete an kominikasyon ansanm avè m, w ap toujou fè yon fanmi ansanm avè m. Konsa n ap kominike de tanzantan, n ap kominike ansanm sa nou genyen pou n pale. Mèsi, a la pwochèn.